Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere tout moun anfòm. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m rejwenn nou nan videyo sa ki se rekonsilyasyon. Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen ap di mèsi a chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl mwen an. E ou menm, si ou nouvo sou chanèl la, mwen di ou byenvini, ou lakay ou, e ou pap regrèt. Tanpri pa sòti san ou pa abòne. Sof si ou pa renmen chanèl la, ou pa vle abòne, donk ki pa yon pwoblèm. Men tande videyo a epi konprann li, ou kapab fè jès lan, li ap itil ou. Nan moman sa, nou konnen se yon moman tout moun ap eseye chanje tout sa ki te lakay yo, ki swadizan, ki ize, yo vle chanje l, yo mete de bagay ki nèf, ki se bon, se byen, se pwòpte, se bèlte, li bon. Men pandan nou ap netwaye lakay nou an, se pou nou fè efò tou pou nou wè si nou te ka netwaye kè nou ki ap pi bon toujou. Pa egzanp, nan moman sa mwen konnen gen moun ki di kay yo te ye an, yo p ap rete ladan li, y ap chanje l, yo prale nan yon nouvo kay, yo prale nan yon kay ki pi bèl, yo prale nan yon kay ki pi nèf pou yo repran ane ki pral vini an, ke nou pa konn kòman li ap vini. Gen moun tou ki ap chanje mèb lakay yo, gen moun se tout rad yo te genyen, yo pa bezwen yo ankò, yo ap chanje yo, yo ap achte tout rad yo nouvo, genyen ki ap antre kèk nouvo, men ki p ap retire tout, ki pa yon pwoblèm. Gen moun tou, pandan fèt Nwèl lan, yo eseye pou yo fè echanj de kado avèk zanmi yo, epi de bagay ki nèf, pou yo rantre yo kay zanmi yo, paran yo. Men li enpòtan tou pou nou fè yon chanjman lakay nou, si toutfwa nou te genyen yon moun nou pa byen, yon moun nou te kenbe sou kè nou pandan tout ane 2020 an, 2021 an pa sipoze pran w ansanm avè l. W ap antre nan yon ane ki nèf, moun nan se frè w, li se sè w. Talè a mwen t ap eseye rantre nan yon live pou mwen te di sa, men malerezman mwen te nan lari, entènèt la pa t tèlman anfòm, li te koupe. Brèf, mwen kite l, mwen di m a rejwenn nou avè l nan yon videyo. Se trè enpòtan mezanmi, se trè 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 enpòtan. Si nou ap antre nan ane 2021 an, ok, nou pase yon 2020 ki pa t tèlman anfòm, ki te vrèman vrèman difisil, ki te mete tout moun strese, tout moun te sou tansyon avèk yon dosye nou tout konnen ki sa l ye deja, ki pa t vrèman vrèman bon pou nou. Men ok, men Bondye prete nou le bra, li fè nou wè tout ane an, nou wè nou rive nan fen an kounye a ki pa anpil. Si Bondye te pwoteje nou pandan tout tan sa yo, pandan tout peryòd sa yo ki te trè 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 difisil, mwen menm mwen pa t espere mwen t ap wè fen an, men gras a Dye mwen la toujou, mwen panse mwen ap wè 2021 an, se konsa tou ou menm ou espere wè l nan non Jezi. Men pandan n ap fè tout chanjman sa yo, pa kite chanjman kè an, fòk nou fè l tou. Pa egzanp, si yon moun te fè w yon bagay ki mal, ou te ènmi avè l, se nòmal, gen moun ki fè w yon bagay, pa egzanp, gen jan ou konn ye ak yon moun, li rive yon moman avè w, li fè w yon bagay ki mal, ou vin santi li pa nòmal pou w rete zanmi avè l. Men, nan moman w an kòlè a, ou ka fè nenpòt ki bagay, nan nenpòt ki reyaksyon. Se nòmal, se lòm ou ye, ou pa Bondye. Men, nou rive nan yon moman la, ki se yon fen dane, pandan w ap chanje tout bagay sa yo lakay ou, se vre li enpòtan, men ann fè yon efò tou pou nou kapab fè yon chanjman nan kè nou. Ok? Moun nan, li se yon moun menm jan avè w, li se lòm, li pa Bondye, li te kapab fè w nenpòt ki bagay. Men eseye konprann li, rantre nan ou menm, padone l. Ok? Mwen pa di bliye. Lè mwen di padone, mwen pa di bliye. Si ou padone yon moun, se pa poutan ou pral bliye tout sa li te fè w. Non, mwen pa di sa. Mwen di padone. Bondye li menm lè li padone nou pou peche nou, se pa paske li pa konnen nou se yon pechè, men li padone nou, li reprann nou ankò lakay li, li padone nou menm si ou te touye yon moun, ou tounen ou mande Bondye padon, ou pa kontinye nan menm ak lan ankò, li prè pou l padone ou. Si Bondye li menm li padone, ou menm tou ou dwe padone. Ok? Ou pa sipoze gen okenn kòmsi. wont, ou panse moun nan kapab refize w, non. Fè devwa w. Si li toutfwa li ta refize w, sa se afè pa l, men ou menm ou fè devwa pa w la. Pwoche bò kote frè w lan, avanse bò kote sè w lan, di l sorry pou sa ou te fè l ki te mal lan. Ou p ap repran 2021 avè l san ou pa di l bonjou, san ou pa ba l yon akolad. Fè l kanmenm, menm si li menm nan kè li, si li pa ta resevwa l, sa se li menm, men ou menm ou santi nan kè ou, li, ou oke, ou pa gen anyen nan kè ou, ou pral pran 2021 an. Menm jan ou chanje tout bagay, ou mete yo de nouvo, gen moun ki chanje estil cheve yo, yo chanje tout abiman yo. Konsa tou, li enpòtan pou chanje kè ou, pa rantre nan 2021 an avèk okenn ògèy nan kè ou. Pa di m ou te byen avè l, ou pa byen avè l ankò, ou pa pale avè l, li pa enmi w, non. Si moun nan te zanmi w, li pa zanmi w ankò, li se yon enmi si ou pa janm pale avè l ditou ditou de sa ki te pase a, ou just pa di l bonjou, ou just pa pale avè l, si ou wè l nan yon wout, ou fè nan yon lòt wout, si ou wè li yon kote, ou fè yon lòt kote pou pa rankontre avè l, swadizan pou pa janm nan pale avè l, li se yon enmi kanmenm. Fè yon jan pou pa rantre an 2021 an konsa, depouye ou pou wè si w te kapab pale ak moun sa a. Gen moun se mari yo, pafwa moun nan li konn tèlman gen konfyans nan moun nan, se vre, gen moun ou tèlman gen konfyans nan li, li trayi w, ou vin santi fòk se pa li pou pa ta pale avè l ditou. Ditou, ditou, men pa bliye li se lòm, li ka fè nenpòt ki erè, nenpòt ki lè. Se vre mwen pa di pou reprann nan vi w ankò pou l kontinye fè menm erè yo, paske lè erè yo pase, se ou menm ki pral peye konsekans lan, men ou kapab padone l, padone l, ouvri kè w, padone l, di l bonjou si w pa t konn di l bonjou. Salye li, ba li yon akolad, swete li, eskize mwen, swete li meyè ve. Pale avè l kanmenm, di l yon bagay, pa kenbe moun nan nan kè nou. Si se yon pitit ou, pafwa ou konn tèlman kwè nan timoun nan epi li vin fè yon bagay ki fè ou vin desi de li, li vin retire nan lanmou ou te gen pou li a. Men pa bliye li se pitit ou deja, ou te deja pote l 9 mwa nan vant ou. Pa gen anyen ki pral fè li pa pitit ou, kèlkeswa lè kondisyon, li rete pitit ou. Ou kapab padone l, padone l de erè li te fè a, padone l de fot li fè a. Toutotan w ap padone l, se konsa Bondye li menm l ap kontinye padone ou de tout sa w ap fè yo. Se pou nou padone moun chak fwa nou santi nou kapab padone epi priye Bondye. Si nou ta wè nan kè nou pa gen yon kote pou nou padone moun, priye Bondye pou li kapab mete plis lanmou nan nou menm pou nou padone moun. Epi, silvouplè, pa rantre nan 2021 an avèk oken, oken, oken moun kòm yon sou presyon li te fè yon bagay ki grav ou pa ka padone l. Mwen pa di pou retounen nan li menm ankò pou li refè w menm bagay la. Gen yon bagay yon moun fè w pou jiskaske ou mouri ou p ap janm bliye l. Men ou kapab padone l. W ap toujou pran prekosyon pa si se te yon kote ou te kwaze avè l pou pa janm kote nan wout sa avè li ki ka fè ou nan pwoblèm avè l la. Toujou chèche yon jan pou pa tonbe nan pwoblèm avè l. Men ou kapab padone l. Padone pa vle di bliye, men ou kapab padone l. Nou tout nou se pechè, si Bondye t ap gade sou sa nou t ap fè, li pa t ap janm padone nou, menm pou yon segonn, pou jan nou aji, sitou pou mwen, li pa t ap janm padone m, men li antre nan li menm, li konnen mwen se lòm, chak fwa mwen fè yon bagay mwen mande padon, li padone m. Se menm jan ou menm tou, si yon moun te fè yon bagay, pa di li te fè w li, ou pa ka padone l, padone l. Rantre nan ou menm, padone li, chèche kote padon an, padone li. Si li pa pre ou, rele li nan telefòn. Pale avè li, di li ou sorry pou sa ki te rive a, men ou padone l, ou pa gen nan kè kòm yon enmi ou ankò. Si toutfwa ou pa di l anyen ditou, nou youn pa pale ak lòt, pa gen anyen ki di ou pa enmi l, pale avè l, di l yon bagay kanmenm. Si ou prè l, ou pa peye tèlman chè pou rive kote l, l ap pi enpòtan. Rive kote li, pase men nan kou l, di l sorry pou sa ki te pase a. Pa egzanp, si yon moun touye yon pwòch ou, se vre li difisil, mwen wè li di vre pou padone yon moun konsa, se di, men pa gen lechwa, Bondye di fòk ou padone, ou oblije padone moun nan. Bondye li menm ki konn kòman li pral jije moun sa, men ou menm, padone l. E lè n ap padone, padone de tout kè nou. Pa kenbe okenn kras nan kè w pou w di ou pral tire revanch. Si ou konsa, ou poko prè pou padone, pa padone. Si w ap padone, padone de tout kè w. Padone moun nan, ou just di ou padone l, ou lage dosye a nan men Bondye. Men pou menm, ou sòti ladan l. Epi m ap pwofite di nou sa tou, pa gen bagay ki pi bèl konsa, lè ou gen yon dosye, ou lage l nan men Bondye. Vo mye ou lage l nan men Bondye ke ou pran l pou ou menm sèl. Lè ou pran l pou ou menm sèl, ou p ap ka fè anyen pou dosye a. Chak fwa w ap eseye fè yon revanj, se fou w ap foure tèt ou nan dife pi plis. Lè ou lage l nan men Bondye, li pi enpòtan pou nou. Gen moun ki pral gade videyo a, k ap di li mete zanno, li mete fa, epi lè y ap pale de Bondye, non, mwen santi Bondye fè anpil bagay, li kapab fè anpil bagay, e mwen pa janm pran anyen mwen pou mwen, pou m di mwen kapab fè yo, mwen kapab rezoud yo pou tèt mwen. Se sa k fè, chak fwa mwen toujou gen yon kè kontan, tout dosye m yo rezoud pa lafwa. Se pa lafwa tout bagay mwen fè. Lafwa a se yon gwo bagay, se konsa se yon ti piti, ti pitit ou lè ou ap antre ladan l ou pran l pou yon gwo, aprè lè ou vin konprann kisa ki lafwa, li vin yon gwo bagay. Pa eseye pran bagay yo sou kont nou, nou menm nou p ap ka fè anyen pou li. Gen de bagay yon moun fè w, ou menm ou pa ka fè anyen pou moun sa. Si w al nan tire revanch, se antre w ap antre tèt ou nan yon dosye ki pi rèd, ki pi fò pou ou, ou pa menm kapab fè anyen pou sa. Ki pral plis mete plis pwoblèm lakay ou. Mwen envite nou pa kenbe rankin nan kè nou. Si nou gen yon dosye ki twò di pou nou, pito nou lage l nan men Bondye. L ap rezoud sa nan yon minit. Se bagay mwen fè eksperyans deja, mwen pa rann moun sèvis sa mwen menm. Afè bagay kenbe moun nan kè a, mwen bliye bagay konsa, mwen pa janm fè sa. Mwen just lage yo nan men Bondye, epi se konsa tout bagay yo mache trè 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 fasil. Pa gen anyen ki difisil pou Bondye. Tout sa ki difisil pou ou, li fasil pou Bondye. Gen moun ki plis rantre legliz plis swav ke mwen, san oken zanno, san oken chèn, san oken makiyaj, men ki pa goute byenfè sa ki se lafwa. Mete lafwa ou nan Bondye ke l ap fè tout bagay yo yo trè trè fasil. Lè ou pa konprann li trè difisil, men lè ou fin konprann ou wè yo trè trè fasil. Depi ou eseye mete tèt ou kòmsi se ou k ap fè, l ap difisil pou ou. Men lè se Bondye k ap fè, li trè trè fasil, se pa yon bagay ki difisil. Se just lage w nan men Bondye, pa gen anyen li pa ka fè. Menm si moun nan te fè w yon bagay ki mal, Bondye kapab ki konnen kisa li pral di avè l, ok? Paske lè w lage yon dosye nan men Bondye, pa pran l ankò. Si ou pran l, ou pral fè demach yo. Kite demach yo nan men Bondye, l ap fè l. L ap fè l trè byen. Pa gen anyen ki p ap parèt, k ap parèt difisil ladan l. Si li mande w pou w rekonsilye, w ap rekonsilye ak moun nan. Bondye pa tèlman, e pa pa tèlman, Bondye pa dakò avèk bagay ki rele rankin nan. Se sa fè m ap mande nou, pa kenbe okenn moun nan kè. Lakay mwen, gen moun ki pa konprann mwen, gen fanmi mwen ki pa konprann mwen pa rapò si yon moun fè m yon bagay, yo panse mwen pral kenbe moun nan nan kè m pou tout etènite. Non, mwen pa konsa. Mwen just moun nan fè erè li, sa se li menm, li menm ak Bondye li k ap deside l. Malgre mwen ap pran prekosyon, kote mwen te tonbe a pou mwen pa tonbe la ankò, men mwen pa gen ènmi. Mwen santi mwen nòmal konsa, mwen santi mwen byen konsa. Mwen pa gen okenn moun ki ènmi m, tout moun se zanmi mwen, se frè mwen. Li te fè m bagay la, li pa t konprann li te fè m li, oubyen si se li menm, se te volonte l. Ke Bondye aji, mwen menm, mwen pa gen okenn moun nan kè m, mwen byen ak tout moun. Mwen pa renmen anpil zanmi, si ou wè ou gen pwoblèm lè ou gen anpil zanmi, evite fè anpil zanmi, paske chak fwa ou sòti nan yon relasyon zanmitay avèk yon moun li pa zanmi w ankò, li vin yon ènmi pou ou. Ke moun fè l ou pa, se de bagay, se swa li zanmi w oubyen li ènmi w. Si li pa zanmi w ankò, li se ènmi w. Si w wè ou pa ka fè anpil zanmi, pa fè anpil zanmi. Just pou evite anpil pwoblèm, anpil ènmi, anpil moun pou al mande eskiz, anpil moun pou al mande padon, evite sa. Si w pa ka fè anpil zanmi, pa fè anpil zanmi. Men pa kenbe moun nan kè nou pandan nou ap fè tout chanjman sa yo. Li vrèman, vrèman enpòtan ou chanje kay, ou chanje mèb, ou chanje rad, ou chanje tout bagay ou nèf, men chanje kè w tou pou w kapab avanse sou moun nan. Li p ap fè w anyen. Malgre gen yon lè mwen chonje mwen te legliz ansanm ak yon moun legliz. Se sa k fè evite pou n ap di. Moun nan se moun legliz, li sesi, li sela. Ou se yon moun tou, Bondye te mouri pou nou tout. Pafwa moun nan konn legliz, li pa konnen sa. Mwen sonje mwen te legliz lan epi te gen yon frè ki konn preche pou legliz, pou ekòl, e fè école du dimanche, dizon, epi pandan yo pral bay, li te gen yon pwoblèm avè m, sof ki te pèsonèl, ok, li te gen yon pwoblèm, epi li pa t janm te di m bonjou, epi pandan y ap bay sentsèn, mwen te chita dèyè l la, yo di tout moun ki gen moun, yo gon moun yo pa di bonjou, pa pran sentsèn nan, san w pa di moun nan bonjou, san w pa salye l, epi mwen te chita dèyè l la, piske mwen konn se yon moun legliz li ye l ap cool. Mwen avanse, mwen ba l lamen epi mwen di bonjou, sorry, li pa t pran l. Se te dezole, se te tris, mwen sezi wè sa paske menm anndan legliz moun yo konsa tou, li pa pran l, just li menm ki te sot ap preche lekòl ti dimanch lan, so li pa byen avè m, mwen lonje l lanmen, li pa pran l, li di m, li boude, li pa reponn mwen menm, epi mwen bay vag, mwen jou sa mwen menm mwen pa t pran sentsèn nan, men li menm Li te pran, gen moun ki alèz konsa, li pa bon. Ou pa bezwen santi w alèz, ou pa bezwen santi w byen konsa, paske li pa bon, ou pa kapab ap adore epi pou w genyen yon moun nan kè w, kit ou te moun legliz, kit ou pa moun legliz, pa kenbe okenn moun nan kè w. Dosye sa yo pa dosye w, yo se dosye Bondye. Toutfwa w ap foure kò w nan dosye, w ap pran bagay ou pa ka rezoud, se pwoblèm w ap chache pi rèd. Rekonsilye avèk frè w la, li se frè w. Ke l vèl ou non pa, li se frè w. Ou se pitit yon sèl pè. Ke l vèl ou non pa, li se sè w. Nou se pitit yon sèl pè. Se vre, ou sou tè a, ou gen yon lòt pè, ou gen yon lòt mè. Men, yon sèl pè. Nou gen randevou yon sèl kote. Lè ou fin mouri, e si toutfwa li ta di se la a pou chita bò kote l la, èske ou pral di ou pa byen avè l ou p ap chita? Non, w ap oblije chita. Se la papa w mete w chita, fòk ou chita. Depi sou tè a, an nou obeyi, an nou fè sa Bondye mande, an nou fè sa Bib la mande, ok? Se vre ou poko konvèti, se vre, men ou se pitit Bondye, rantre ou nan lyen an, rantre ou, se de jou an jou w ap antre, w ap konprann dosye a pi byen, pa okipe moun k ap jije, k ap di sa ou sa, men se Bondye sèlman ki konnen sa ki bon an. Mwen pran letan, mwen pran le soin pou mwen fè videyo a pou nou malgre anpil fatig, nou ka remake sa, vizaj mwen make fatig. Mwen pa dòmi, mwen te gen yon bagay mwen t ap regle, mwen pa t dòmi. Mwen vrèman gen dòmi, men mwen di jodi a kanmenm fòk mwen fè videyo a pou mwen kapab pale avèk nou. Li enpòtan, se trè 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 enpòtan. Mwen pa di tout moun ki gade videyo a pou yo abòne avèk chanèl la, se pa sa m di. Fè l de volonte, de kè, si w vle abòne, abòne. Si w pa vle abòne, men tande sa m di a. Pa rantre nan 2021 avèk okenn moun anndan kè w. Si w ane, si w la toujou, se yon benediksyon, se yon gras. Gen anpil moun ki pa wè l, se toudenkou bagay la rantre, li chanje bagay yo. Anpil moun ale, anpil moun kite sa, kite nou la toujou. Nou di Bondye mèsi pou sa, men pa rantre nan 2021 avèk okenn moun anndan kè w. Chanje tout bagay yo, chanje kè w, chanje l. Premye sa pou chanje se kè w. Mwen kontan, mwen rejwi paske mwen pa gen okenn rankin nan kè m, okenn moun ki sou dout sou kè m. Ou menm tou fè l menm jan avè m. Rantre an 2021 an nèf, menm jan ou chanje tout bagay lakay ou. Se te konsèy mwen pou nou pou jodi an. Se la mwen rete avèk nou, n ap kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Tchaw tchaw, a la pwochèn!